Yo la menm. E kòmsi peyi sa pa gen okenn kote l prale menm. Ou konnen kòmsi lè gen yon pwoblèm, epi ou di tout analiz a demen ap miyò, kòmsi rete demen ap miyò. Men jan peyi sa vin ye la bro, yo, pa gen okenn chanjman ladan l. E mwen menm kòmsi mwen gen vi pa m, chak nèg gen vi pa yo vre. Men m bay vi pa m nan kòmsi isit m ap reyalize l menm. Ou konn kay papa m nan men. 3 chanm kay pa m genyen, se la lè yo anfème kay, m ka jwenn yon ti bras mwen menm, m jere may mwen, bagay sa yo. Kounye a la, kay pa anfème, m pa jwenn moun ki pou anfème kay, bagay sa yo. M pral bay papa m konsèy frè. M pral bay papa m konsèy. M ap fè l vann, m ap fè l vann kay la yo menn epi pou l voye m Chili menn, pou m ka al aprann yon bagay menn, pou m ka jere, ede paran m demen pou m jere may mwen tou menn. Paske rete an Ayiti konsa la. Bay avni an men. Yo, pati an yon bon ide. Yo. Yo. Gen yon bagay pou m di w wi men. Ou wè mwen menm, m ap viv la ansanm avè w, se kòmsi se de frè n ye. Si m gen yon bagay, se pou ou. M panse si w ta gen yon bagay tou, li ta sipoze pou mwen. Men bagay, kòmsi. Ban m di w yon bagay. Ban m, pa bliye sa w pral di non. Men m te nan lari an, m vin la pou m vin di w yon bagay egzakteman. Èske w te mete yon kòb nan pantalon sa? Bon, kote m te jwenn kòb sa a menm? Hein? Kote m jwenn kòb met nan pòch ou a? Avanyè mwen vin la, m di w ke m pa gen yon goud. Nou fè jounen an san manje la. M t al kot yon zanmi m, on dirait ke l mete yon kòb nan pantalon an san ke m pa rann kont. Se pandan ke m pral achte yon ti dlo, lè m ap fouye men nan pòch mwen, m sonje m te gen yon 10 goud, epi m tou wè kòb sa. Men li bòdè pa m. Li mete kòb la san m pa rann kont. Avanyè la, m pa konn si m pa gen yon goud nan pòch mwen la. Konn fon jounen grangou la. Grangou frè m. Mete yon bagay nan pye w. Nou pral fè mache. Nou pral achte ti bagay pwovizyon, ou konprann. Pou nou met la. Yes sir. Se Lovely ki met kòb sa nan pòch mwen. Gad yon fanm mesye. Yon kòm tout bon. Fòk mwen ta di l mèsi. M ap rele l pita. Fè rapid, fè rapid! M ap tann ou. An pasan papa, ou wè patnè m te bat avan yè a menn. Patnè ki te lakay lan? Ya, misye sanble yon bon nèg li ye frè. Pase m wè misye toujou sou lekòl li. Ya, misye pa move nèg non men yon fason men. E akoz de misye genlè m pa t jwenn nèg la ba m nan la. Pou jis kounye a l poko ka anfème, m poko ka jwenn kliyan non. Pa di sa monchè. Pa di sa. Ya. Pati a yon bon ide li ye menn. Paske. Nan moman n ap viv la pou pati pa ta yon bon ide menn. Sa w bay la? Ya, m ap nèk fin pati la menn, lè m pati la ou ka ban m ti apèl mwen la, m voye tenis ou pou ou. Sèlman w ale papa. Non, depi wè m ale, depi wè kay papa m nan make avann, paspò m make ale. Ay, m gentan konnen depi ou kite Ayiti la, ou gen dwa bliye m, ou gen dwa bliye pase lòt bagay pou bliye m. Nèg moral ki la monchè, nèg moral e konsyans. E di depi wè m di yon bagay, e sa li menm. Pa gen pwoblèm menn. Ay pou lè w pa m pa di w bagay mwen pral rakonte. Oh, a monchè, oh, bon konn ou e Jimmy monchè. Ou Jimmy menn. Ay, manman paw. M gentan ba w 3 vyèj la bebe. Mwen k ba w 3 vyèj oubyen ou menm ki ban m 3 vyèj? Mwen k ba w 3 vyèj. Ah! Ah, m tou gen w. Ah! Ah? M tou gen, m tou gen. Men, oh oh. M ta, e sou 3 vyèj ou ye la, cheri? Mwen 3 vyèj ba ou. Oh, oh, bon. Mwen k ba w 3 vyèj oubyen ou ban m 3 vyèj? Ah bebe, mwen m gen. Epi w pa konnen lè yon fi vle yon bagay li sakrifye l pou li? Tèt chaje. Epi m ta pral gentan genyen m tou? Dat m ap genyen w la? Hey. Baby, an pasan cheri, mwen te konte òganize yon ti pisin avan ke m ale, mwen menm mwen Michelle, sa w panse? Non, pa gen pwoblèm non. Men, Bebe, ou konn sa m te vle? M te vle tankou pou te chanje tout adrès ou yo avan m ale, kont Facebook ou, IG ou, tout sa. Poukisa, bebe? Paske m pa t renmen sa k te fin pase a twòp. M pa fin renmen, m pa fin renmen sipriz la. Michel pa ka ban m sipriz, se mwen pou bay Michel sipriz. Enben oke. E, men avan m vle pou toujou jere ti patnè an mwen Wayton, oke? Oke. M panse dè ke m rive lòt bò an, m ap gade si m ka peye w konplè pou misye. Oke. Talè bebe, ban m al pran yon boutèy diven anndan pou m ka bwè. Enben oke. Wayton, a nou de. Nèg yo kraze foutbòl la wi. Ti foutbòl nèg yo ap jwe fòk yo goumen. Yo, an pasan piti, m gon bòn nouvèl pou ou la wi. Wi. Ou sonje bagay kou m t ap tcheke pou ou a? Wè. Wi. Nèg la di m mèt aranje w lendi si Dye vle pou m fè w kòmanse. Lendi wi? Wi. Mèsi bro. Bon m di w, ki klas misye di m ap ansenye? Èske w pa ka ansenye de setyèm a la filo? Alèz monchè, alèz. Enben, ou pral met bèt sou timoun yo monchè. A, ban m di w non papa. Misye tèlman ap mande m yon seri de detay, bagay sa yo. M di misye ou gen potansyèl, ou konprann, kalite, tout bagay, nèg fò. Ay, m gentan konnen w deja papa. Misye menm mande m tou papa, se kòmsi se pa nèg ki k ap vin file ti elèv li bagay sa yo. Nou di misye on pastè wi monchè. Misye on pastè wi, pa nan bagay sa a vre. Ou konprann? Ou byen di misye. Ay, monchè, ay, ap nòmal pou nou wi. Apa n lage nou papa. Wanda! Fatige la. Ou frè m. Sa k ap fèt la? Monchè, a yon moun mi anndan papa m tande tout fwa pou ap frape a. M la lontan wi. Pa gen pwoblèm non. M panse se timoun yo k ap bay nan pòt la papa. Non, pa gen pwoblèm non. Anben sa ap fè. Men nèg sot fè kò non, ou pa bezwen deranje non. Jis met valiz la anndan m non. M sot fè kò. Ya, ya m ap fè ti lè. Prèske fini. Pa fè non men. Jan m fatige la mesye. Timoun yo deja pale anpil men. Sa fè kèk tan nan vil lan la wi. M byen kontan sa wi papa. Monchè, ti patnè ou te wè ki avèk mayo Lakers lan wi. Misye fò. Oh ya, misye bon, misye bon. Misye fò. Monchè, baskèt se yon trè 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 bèl spò men. E sa fè m te di w, fò n ale, ou konprann, pou n pase plis tan ansanm tou. Bon, m panse pwochèn fwa n ap jwe. Fò pa ou pou n jwe papa. Pandan w ap di sa, m pwopoze la. Pandan w ap di sa, lè m te nan lise a an pwovens, m M te konn jwe baskèt wi men, m te konn distrè m. Okontrè, m te menm bezwen di pou m vin yon basketè pwofesyonèl. Men lè m gade m wè gen nèg ki pi fò, e la yo ye men, e ou konnen peyi nou an se pa yon peyi ki envesti nan spò. M bay vag menn. Bon, sa kanmenm pa t yon fason pou dekouraje non, men monchè, men se lè yon moun ou pati pou wè kote valè w onore menn. Se peyi sa tèt chaje menn. Chak jou m leve m ap priye Bondye pou yon sèl bagay, pou yo pa ta kidnape madanm mwen. Mwen menm se tann m pa ka tann madanm mwen fini pou m vin pran l menm. Ay, tèt chaje. Monchè, pa gen rèv yon nèg ki pa devye non. Nan peyi isi. Sèl si w ta gen marenn ak parenn. Pou ta byen pase nan peyi sa. Oubyen w ta chwazi fè tout move bagay yo. Opòtinite yo pa anpil e se yon peyi kòmsi lè yon nèg ou te gen yon rèv li trè difisil pou reyalize li. Se sa k fè menm lè w gen yon rèv ou pa fokis sou li sèlman, ou oblije pran lòt bagay, lòt bagay pou chache siksè a. Wi. An pasan, fò m di w sa frè m. Madanm ou, se yon bon fanm li ye. Yon bon fanm. E, ya, m kapab di sa. E se youn nan rezon tou ki fè ke m renmen l anpil. Ou konprann? E ou se sèl moun Ayiti, papa, ke m asepte kòm zanmi madanm mwen wi frè m. Monchè ou pa bezwen enkyete w. Respè, respè avan tou men. Nan tout relasyon ak moun se respè, ou konprann. Se yon zanmi, se yon frè w ye, so m respekte sa. Ou konprann. Monchè, m kontan paske madanm, kòmsi madanm mwen tèlman fè sousi pou Ledo e se youn nan rezon ki vin fè m antre nan lojik la tou, ou konprann. Madanm mwen tèlman pale m de ou, bagay sa yo, m di bon. Ou konnen. Mwen apresye sa frè m, mwen apresye sa. Pa gen pwoblèm. Konn bagay youn ede lòt li ye. Bon, m dakò. Monchè, m ta kontan, m ta kontan si w retire madanm nan nan peyi sa a. Bon, ou konnen, chak bagay gen tan yo. Wi, tan yo ap vini. N ap tann, n ap tann. N ap kite tan an deside. Ti patnè a fò wi. Misye domino, monchè, genlè jodi a si w te jwe baskèt, e misye ki t ap jwè prefere w. Non, misye bon, misye bon, misye bon, ou konprann? Ah, monchè, m te kontan. Wo, monchè, m wè pa gen makèt ki pre la, menn. Dlo nou fini talè a, m t ap achte dlo ankò wi, menn. Pa gen makèt la ki pre, menn. Non, m jwenn, ann al tcheke. Madanm nan t ap fè yon ti chokola lakay la tou. W ap tou rive pou yon bagay, patnè w? Ah, m ap distrè w, monchè. Depi maten ansanm. Yeah. Mwen anfòm. Tout bagay ok. Ah, w ap fè yon moute? Ah, jan m anvi wè w la cheri. M ap byen kontan. Enben ok manman. Dakò cheri, m ap tann ou. Ok bebe. Fuck! Kèt! Madanm sa pale anpil mesye. Sa m pral fè a Wayton mesye? E m pa t di l si gen moun lòt bò a. Fò m ta chache yon kote met misye kanmenm. De tout fason, sa m ap fè? Kòm li se yon nèg ki gen konprann li ye, m ap eseye pale avè l kanmenm. Paske m pa gen lechwa non. De tout fason, m ba yo. Bebe. monchè, komisè. Kisa ou menm di, Jules? Baby, ou konnen fò m ale. E pa mwen ki ta vle sa, men fò m ale, cheri. Ok. Kòmsi m vle w konnen se kò m ki deplase, baby. Menm si l toujou la avè w, cheri. M konnen sa deja. Ou pa bezwen twò enkyete w. Franchman, m pa santi m ka ale. Kòmsi m te ka di w, se peyi a k ap pouse dlo nan. Se sèl meyè fason ke kòmsi m ka fè yon vi miyò cheri. M oblije fè sakrifis sa pou ou. Ou konnen tout sa m fè se pou ou. M konprann tout bagay. Ya, manje, manje. Mèsi pou manje a, mèsi pou moman yè swa. Anfèt, mèsi pou tout sa ke ou fè nan lavi m. Ok. W ap manke m anpil.